Wi, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, medam e mesye. Nou kontan avèk ou ankò. E yon lòt fwa pou yon lòt sòti pòdkas Chita Koze. Se yon pòdkas kote nou envite yon pèsonalite piblik pou vin pale sou Ayiti ak sa ki gen rapò avèk Ayiti. Donk, jodi a se 5 fevriye 2021, e nan 2 jou ankò, se va 7 fevriye 2021. E 7 fevriye a, se yon dat ki senbolik nan listwa peyi Dayiti, men ane sa, li vle di yon lòt bagay, paske dat sa li menm li divize sosyete a akoz yon konfizyon ki genyen sou dat depa prezidan Jovenel Moïse. Gen moun ki di 7 fevriye 2021, gen moun ki di 7 fevriye 2022. Ebyen, se sa nou pral eseye konprann avèk envite nou jodi a, pandan ke nou pral fè yon ti analiz global sou sitiyasyon politik peyi a. Se yon plezi pou mwen pou m resevwa yon òm politik ki osi se yon pastè, Reveran Jacquelin Exantus, ki gen yon mouvman ke l ap dirije ki rele Vizyon Peyi. Pastè Exantus, kijan w ye? Se yon plezi pou nou kapab genyen w aswè a. Ebyen, a tout entènot, oditè, an liy sou emisyon Chita Koze, mwen salye nou e mwen espere ke ti moman sa nou pral pale a ansanm nan va yon veritab delis e yon opòtinite pou n echanje sou sitiyasyon peyi Dayiti. Dakò, Pastè Exantus, e se yon plezi pou nou kapab genyen w ansanm avèk nou. Donk, gen anpil moun ki konnen Pastè Exantus, men gen anpil moun tou ki poko konnen w. E m panse ke gen anpil moun ki te vin rekonèt ou tou pa rapò avèk yon entèvyou ke w te fè nan Maten Deba, kote w t ap fè, ou te fè anpil deklarasyon sou zafè peyi lòk la. Donk, nou pral vin sou sa talè, men èske ou ka fè yon ti pale nou de Pastè Exantus epi tou ki objektif avèk misyon Vizyon Peyi? Byen. Mentnan, la premyè klarifikasyon a fè, se ke denominasyon pastè a, se yon angajman sou baz lafwa pa m, men mwen pa yon pastè militan, responsab yon legliz, non. Se paske m se yon nèg ki toujou ap pale de lafwa m, toujou mete l devan, ou konprann, antanke kretyen pwotestan. Donk, sa se yon sinon yo toujou ban mwen, rele m pastè. Ah, ok, dakò. Ok, men dezyèm pwendvi ke m ap fè valwa, antan kòm politik, e se le, dizon, se premye majistra Site Solèy genyen an 2002. Donk, sela ve di an tèm klè, m se yon angaje. Nou fonde Lavalas avèk prezidan Aristide an, dizon, an 1994, lè l soti an egzil. Donk, se yon pakèt militan. Nou fonde JPP, Jenès Pouvwa Popilè, avèk yon gwo mouvans popilè. Donk, nou fè eksperyans politik nan plizyè lòt espas. Nou vin pa konprann ke pou lenstan, e goch ou dwat, oubyen dwat e goch, tout echwe nan dinamik yo okipe pouvwa, paske le peuple dans son ensemble toujou dans la crasse. La gauche ap sou pouvwa de 90 jiskaske tout sa nou konnen yo, se toujou yon veritab polarizasyon, konfwontasyon des forces politiques. Yo mennen prezidan Aristide ale, l tounen, yo mennen ankò, yo voye l ale ankò, yo voye l ale ankò. Donk nou estime ke la confrontation des forces politiques, li pa an favè Ayiti. Ni l soti de goch, ni l soti de dwat, paske an Ayiti se dwat e goch ke y ap fè l. Nou pa kanpe anndan okenn lojik de confrontation des forces, men nou rantre nan yon dinamik de ralliement pour la formation d'une véritable mobilisation nationale. Li t ap yon echèk pou tout lentèlijensia ayisyèn pou ke yo pa t janm konprann, pou yo pa t janm ka konprann kisa yon konstitisyon di, paske eleksyon t ap fèt, se pa pawòl konstitisyon yo te bezwen mete an plas, ni Jovenel Moïse, ni ekip de lopozisyon. Se yon kesyon de rapò de fòs ki t ap fèt. Donk, se lè prezidan an, apati de dezyèm semèn mwa de janvye 2020 an, prezidan an fè ranvwa palman, se lè sa w tande te gen yon konsey, te genyen yon manda Jovenel ki te la pou 4, pou 5 an, e delè a an fonksyon de kalandriye elektoral pou konsilye le tan konstitisyonèl, manda prezidan ap fini 2021. Si prezidan te rantre nan lojik. Kòm mwen menm m te rankontre prezidan an plis d'une dizaine de fwa deja, ke m te di prezidan an, ekoute, nan tout dinamik ke m wè anndan peyi a la, politik yo, fò l konprann ke tout trete de pè ke l wè anndan peyi a, ikonpri la bataille de Vertières, te gon trete de pè ki te vin mete fen a li menm, paske lè l'armée de Rochambeau a kapitile, donk yo mande pou yo bese paviyon, enben, donk se klè se brigan ki siyen trete de pè. M te di prezidan sa, byen avan. Si prezidan te konprann sa, hello, ou an liy toujou, pa vre? Wi, mwen te rankontre senatè Senatus, senatè Dieupy, Chérubin, senatè Salomon. Byen avan sa, yo te klè pou te rankontre prezidan. Men prezidan an, li menm, se yon nonm ki toujou bande, lè l ap pale, toujou ap frape men l, eksetera, l ap frape lestomak li, enben, misye lage tèt li nan tchouboum. Paske si l te jwenn konsilyasyon sa avèk nèg yo, se pa t yon kesyon de konstitisyon. Ni nèg ki te gen pouvwa nan men yo a, nan palman, si prezidan an pa t koupe manda yo, yo t ap di prezidan ou gen rezon. Lefètke prezidan an koupe manda l, enben prezidan an pa gen rezon pou yo. Pou mwen menm, qu'il s'agisse de 7 février 2021 sa a, prezidan Jovenel ale, ke l t ale an 2022, kesyon antant pou lapè dirab an Ayiti, se yon kesyon k ap toujou daktyalite. M ap toujou rete nan pozisyon sa a, paske nou pa ka gen yon peyi pou ke etènèlman, lè se pa rat pa kaka k sou pouvwa, se grenn nan mouda k anfas, lè se pa grenn nan mouda, se rat pa kaka. Peyi a pa kapab viv nan altènans kerèl sa yo, se yon konfwontasyon toujou kontinyèl. Mwen menm, nan kan pa m nan, avèk tout moun ke m ap mobilize yo, nou pou lantant, nou ap mennen poupale yo avèk legliz katolik, legliz pwotestant, mizilman, vodou, pou ke nou jwenn yon akò. Se yon akò de prensip pou ke nou di, finalman, pou lè gran desizyon nasyonal, men kòman n ap pran yo konjwentman. Tout teyat ke nou wè an Ayiti an, se dè apatrid ki klèman jwenn yon fason yo fè yon chan de sirèn, yo twonpe vijilans pèp la, epi k ap regle zafè yo. Qu'il s'agisse des membres de l'opposition, yo menm yo gen kòb Petro Caribe nan men yo tou, se yo k ap kreye ajitasyon yo nan peyi a, e qu'il s'agisse de Jovenel Moïse, se yo menm yo menm ankò ki se papa Petro a. Donk, ni youn ni lòt, mwen menm m pa kapab aliye nan demach la dèyè yon sèl ekip. Nou klè ke sa, se pa kounye a l pran nesans. Ni jodi a ou di Jovenel, ni yè ou di Martelly, ni avan yè ou di Préval, ni avan avan yè ou di Aristide, ebyen, peyi a pa t janm pa t genyen des prévaricateurs, paske ti chat gwo chat, voye yo jwe Monopoly, chanson sa e pa jodi a li ye. Gran manjè, se pa jodi a li ye. Donk, se toujou ke se nèg ki itilize pouvwa popilè la pou afè pa yo. Mwen menm, mwen nan yon dinamik antant nasyonal, paske pa gon jenerasyon spontane ki pral emèje la pou dirije Ayiti, se menm moun sa yo ki te nan Lavalas, ki nan Preval, ki nan Jovenel, ki nan Martelly, se yo menm ankò. N ap mande yo pou ke nou ouvè, pou nou rantre tout lòt kilti, paske tout lòt kilti, katolik, pwotestan, mizilman, vodou, yo pa inosan non nan sa k ap fèt la. Fò klè. Se tout sosyete a ki pou admèt n ap fè yon remiz an kesyon. Legliz katolik, c'est le dénominateur de la création du monde, li toujou denominatè nan sa k ap rive Ayiti a. Legliz pwotestan, se yon legliz moribon ki ba nou Kris, ki pou asèvi nou. Depi 1816, yo vin avèk yon Jezi ba nou, yo asèvi nou, epi k fè nou pa patisipe nan peyi a. Mwen menm, m se pwotestan, se fwa pa m, m ap toujou rete genyen Jezi kòm sovè, mèt mwen, men m konnen ke sa legliz pwotestan nan ansanm li ap veyikile la, se de bagay ki merite aseni, paske e menm jan w ta di se yon pwazon rat ke y ap lage nan jeneralman o non de Jezi, epi y ap touye yo. Donk, an gwo, chak moun, kilt, chak sitwayen, gwoup, dwe asime responsabilite yo nan remiz an kesyon yo. Avoka yo, donk ou ta di nan tout peyi, se avoka k parèt devan tribinal, yo pou bokou nan sa k ap fè yo, jij yo, notè yo, tout moun, tout moun gen responsabilite yo nan sa k ap fèt la. Donk, nou pa gen pou n ap, oh, ostrasize yon gwoup moun, mete yon gwoup moun apa, marjinalize yon gwoup moun. Fò di tout moun gen responsablite nan sa k ap fèt la la kounye a, e pou nou mete men nou nan sa k ap fèt la, pou nou kab korije l. Donk, se nan dinamik sa a nou plase antant lan. Nou pa vle ni yon gwoup pi bon, ni yon gwoup pa bon. Tout sa w wè k ap fèt la pa an favè Ayiti. Sèl Core Group ki gen nan tèt li anbasad amerikèn, epi Lafrans, Lalmay, Lespay, les pays colonisateurs d'Haïti, epi nou ta panse se yo k ap deside. Donk mwen menm, mwen klè, mwen klè, m konprann sa, m pa nan kan pèsonn moun, mwen nan yon kan k rele Antant e Inite Nasyonal, e se li la n ap jwenn sali piblik ke n ap chèche a. Ok, dakò. Donk, nou konnen ke ou nan yon dinamik dyalòg e ou te di ke an 2019, prezidan an te ba w manda pou te fè yon dyalòg avèk opozisyon an, oubyen sa yo rele opozisyon radikal. Wi, prezidan, petèt, mwen menm mwen rankontre prezidan an 2018, lakay li. Mwen rankontre youn nan konseye espesyal prezidan an, Wilson Laleau, ki se vwazen mwen, le 17 desanm 2018, yon rankont ke m te di deja, ki te genyen 4 moun ladan l, Jean Jacques Exantus, Gabriel Fortuné, Antoine Borgard e Wilson Laleau. Premye pèsonn ki te pale a, se te Gabriel Fortuné, nan sitiyasyon sa, te di ke prezidan p ap menm rive mwad mas, o pli ta, fòk li ale kite pouvwa. Sa se te konklizyon Gabriel Fortuné, l'homme politique, avec une grande compréhension politique, e sa l te di. E Wilson Laleau, l'économiste, ki klèman konprann dola t ap monte, li te klèman te di se yon gè ekonomik, prezidan ap oblije ale. E se deklarasyon pa l. Antoine Borgard, le juriste, l'homme de droit, te klèman di l pa wè posiblite pou prezidan pa ale. Deja an 2018. Kanpe sou tab la, mwen m te di klèman mesye yo, prezidan p ap fè yon pa nago, l p ap fè yon pa kita, l ap fè manda l la konplètman, manda l la konplètman, e si opozisyon pa aranje l, misye ap fè degi sou li. Mwen menm, m klè se sou degi a li la. Ou konprann? Jovenel sou degi a la. E li klè, se pa yon pawòl m te fè konsa, konsa non. M di an 2018, sa fè kounye a an 2021, se 3 zan pral ale la, pou n klè ke tout ajitasyon yo, jiska mentnan, pwofesi a rete nan akonplisman l. Ou konprann? An 2018 ke m te di sa. Wi. Donk, li klè ke prezidan Jovenel pa vini nan yon manda senplis, non. Misye se yon anvwaye ke l ye. E anvwaye sa, misye ap pete tout bouton k merite pete, tout kansè k merite kansè pete, l ap fè tout dega k posib yo, epi lè l ale, pou ke nou rann nou kont fò nou korije yo. Donk, pa gon grenn nèg k ap pale la, ki te di yo te nan kan pèp, qu'il s'agisse de Lavalas de 90, qu'il s'agisse de René Préval, paske de figures emblématiques du mouvement Lavalas, se Aristide avèk Préval. Bon, kisa yo te fè pou pèp la ki di klèman yo te konn fè? Anyen yo pa t fè pou yo. Mwen menm se Site Solèy mwen leve, m grandi, mwen di anyen. Yo pa fè l ni pou Bèlè, ni pou tout geto, yo pa fè anyen. Anben, Jovenel Moïse tou pa fè anyen. Donk, merit Jovenel genyen, se ke li menm, sa k mennen l sou pouvwa a nan tout espas, ou pa t ap ka pran pouvwa si w pa t genyen mafya ansanm avè w. Mafya k mennen l yo, enben, misye kòmanse ap denonse tout mafya. Ebyen, li klè, se yon travay pwofetik ke l ap fè. Jovenel pa ka pa fè travay sa, epi l ap kraze tout bagay, li mèt kraze tout bagay, lè fini n ap pral rantre dans l'entente, dans l'unité nationale, n ap rekonstwi peyi a. Se klè ke diskou sa l ap pran tan, men se li menm k ap triyonfe paske il faut une entente nationale, men pa menée pa sous la houlette à la Trump, m pa konnen, sou koup Etazini Damerik, e pa sa pou l ye. Ou konprann? Se pa sou la dikta des Américains. Li pa dwe fèt konsa, paske li p ap an favè Ayiti. Donk se madam Sison, ou konprann, ki vini la, se li k ap fè la dikte, se toujou le Core Group. Donk, yon pakèt moun ki sot nan peyi yo, yo pa genyen twòp, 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 twòp somite sosyal nan peyi yo, epi lè yo rive an Ayiti, donk se yo k ap fè tout rakèt nan caucus group, pou yo chache lòbi, y ap fè lajan peyi a pase pa anba tab. Sa te toujou konn fèt, wi, ou konprann? Se pa la kounye a non sa ap fèt. Sa te konn fèt sou Duvalier, li fèt sou Lavalas, li fèt sou kòb peyi a pral jwenn lòt moun aletranje k ap fè lòbi epi malere menm pa ka manje, pa ka manje yon pat manmolin chak jou. Donk, mwen menm, mwen pa pè. An 2019, e dyalòg ke w te ladan l, w t ap eseye mete tout nèg yo ansanm, poukisa sa pa t reyisi? Paske si sa te reyisi, nou pa t ap nan sa nou ye la jodi a. Sa pa t reyisi. Mwen, klèman, mwen te di l deja, paske Prezidan Jovenel pa mèt tèt li. Donk, prezidan Jovenel se yon restavèk ki kanpe, k ap fè yon manda anbasad amerikèn ap ba li. Donk, li menm, li klèman, li di l, e tout moun konprann li, e lopozisyon, se toujou menm restavèk apatrid yo k ap fè travay Core Group anbasad amerikèn. Piga pèsonn moun konprann sa k ap fèt la, se yon bagay ayisyen. Tout nèg sa yo, ke lopozisyon, ke Jovenel Moïse, se tout se maryonèt ke li ye. Mwen menm, j'assume, je prends une responsabilité citoyenne. Tout sitwayen konprann pou yo pran responsablite a konjwentman avèk gwoup Vizyon Peyi, mwen disponib nan 34 34 93 07. Alò, 509 34 34 93 07. Ou Jean Jacquelin Exantus a commercial yahoo.fr. JACKLIN, se konsa non m ekri, EXANTUS. Donk, li klè, lè w devan gran danje sa yo, fò w pran kouraj. Mwen menm, mwen pale avèk tout libète ke m genyen. Se paske gon bagay ki konn fè nèg pa vle pale, se la peur. Paske yo konnen Pentagone ka koupe viza yo, CIA ka manje yo. Mwen Jacquelin Exantus, m frape lestomak mwen 15 fwa sou tè sa a, misyon pa m nan, pa gen okenn malandren ki kapab koupe souf mwen sou tè sa a. M ap viv tout tan m kapab viv jiskaske Bondye di misyon pa m nan, paske m an misyon, li fini. Pa gen okenn moun ki ka ni fè m pè, paske m pa konn pè, m p ap janm pè, paske sa m ap fè a, li konviksyon m ke m gen yon ti peyi, mwen m pa gen doub nasyonalite, m pa menm konn fè 15 jou deyò, se kowona sèlman ki te fè m fè 6 mwa Etazini Damerik. Donk, li klè ke m gen yon peyi, m bezwen gwoup moun ki kwè sa konsa pou nou jwenn antant. Nou pa gen okenn hèn kont letranje, jamè. Nou klèman fò nou ouvè je nou, paske etranje yo, yo menm yo nan dwa yo. Donk, si sòt bay, e se enbesil sèlman pou pa pran. Nou bay yon peyi, yo menm y ap pran pou yo eksplwate l a byennèt pa yo. Nou menm, se pou nou ramase nou, pou nou gran mobilizasyon nasyonal an favè lantant e linite nasyonal, pou nou fè yon gwo mas kritik, yon gran mobilizasyon, pou nou pase men nan men, tèt nan tèt, kite tout brigandaj nou fè yo dèyè nan paj listwa nou pou nou gade devan. Se devan sèlman pou nou gade, pou Martelly rantre nan antant lan, pou Lavalas rantre nan antant lan, pou lopozisyon rantre nan antant lan, Jovenel, epi pou nou kapab klèman fè yon pwosè Petro-Caribe sivil, yon pwosè sivil, m gen yon dokiman ke tout moun genyen sou nèt la, yon pwosè sivil, epi pou nou sa nou kapab pran, nou jwenn. Paske moun ki mouri yo, menm tout moun k ap pale la yo, de lopozisyon, tout moun ki mouri yo la, se pa gen anyen ki gen anvizaje pou yo. Si n gon bagay ke n ka fè pou yo nan antant lan, nou va chache yon endemnizasyon pou yo, pou n ede fanmi yo, pou yo ka kontinye viv, men yo mouri, yo mouri nèt, pèsonn moun pa ka ba yo lavi ankò. Donk, pou n gade listwa avèk tout moun. Se nan antant lan Barbecue va gen chans li. Ou konprann? Avèk tout G9 an fanmi, ni lòt gwoup ki pa aliye, pou yo konprann ke Jovenel ale jodi a, demen maten, y ap boule yo tout. Yo tout, y ap boule yo. Barbecue, avèk tout G9 an fanmi, y ap boule yo tout. Ayisyen pa konn nan rans. Ke l te aliye, ke pa aliye, y ap boule yo tout. Paske se yo nèg sa yo, se yo menm ki pi gran viktim nan, se yo yo itilize. Mwen menm, mwen leve Site Solèy, mwen grandi la, m leve la, mwen konnen anba kat tout nèg ou wè k sou tèren an la. Pa gon grenn nèg la. M pa konn anba kat li, mwen fonde Lavalas la, m nan Lavalas la, m konnen l. Mwen rantre nan Preval, m konprann li. Mwen wè Boulos, m konprann li. Mwen wè tout lòt moun yo, m konprann yo. M pale ak Jovenel, li di m sa l konprann. Mwen antre nan Martelly, m konprann li. Donk, pa gen moun ki an favè pèp. Sa k ap bon pou pèp la, se yon antant nasyonal pou nou tout fè yon koudakoud nasyonal pou n ale, pou n kapab fè yon sèl epi pou n di etranje a fon ti kanpe nan espas nou an paske nou gen kontwòl li. Nou pa janm gen libète nou de 1804 a nos jours, omwen nou lib, n ap rapatriye gradyèlman e souverènte nou pou n negosye avèk tout bailleurs de fonds internationaux pou n kapab gen libète nou pou n chwazi wout ki bon pou nou. Donk, mwen menm, m panse ke se vè sa, m fè apèl sa ba tout moun k ap viv aletranje, tout Ayisyen ki va tande sa sou isit, pou n konprann ke wout la p ap fasil ditou, ditou, ditou. Men mwen, Jacques Exantus, pa gen pèsonn moun ki menm enkyete pou mwen, pa gen bagay konsa. Ou konprann? Madam Sison parèt la, l ap fè, l ap bay tout kontwòl, l ap bay tout kontwòl, l ap defann enterè ameriken. Men nou menm, Ayisyen, fò nou fon koudakoud pou n defann enterè Ayiti. Mwen menm, m panse ke sa se lesansyèl de tout sa m te vle di. Ok. Donk, e, bon, w ap fè pwomosyon pou yon antant nasyonal, men si nou reyalis, n ap gade pou n wè opozisyon li menm, yo kanpe dan di, yo di konsa ke fòk prezidan an ale, epi prezidan menm li di l pral an 2022. Donk, nou poko konn sa k pral pase, nou ta espere Non, non, men sa k pral pase a, sa k pral pase a, ou pa bezwen fè gwo analiz politik, non. Si m met on fwèt, an nou klè, le Core Group ki genyen lèzetranje nan tèt li, an, kisa Koukou te fè pou Frize, pou l fè pitit li, pou l rele l Frize li a? Donk, li klè ke nèg ak zago sa yo, nèg gwo kal sa yo, y ap opoze yo kontinyèlman, tankou prezidan ameriken te di, pou ke yo pa kapab antann yo sou yon bagay de pozitif. Men mentnan, dispansasyon ke nou wè la, ki soti an 2021 an, 2020 an, ou wè, 19, wè, li pran 19, 20, alò, 20, 21, kounye a, nou nan 2021, se 20 ak 21, youn dèyè lòt. Ou wè sa? Sa se yon dispansasyon ki kòmanse. Donk, li prale pou le meilleur d'Haïti. Li pa ka pi mal. M ap di tout Ayisyen ki konprann sa, sa p ap pi mal pou Ayiti. Donk, n ap pran yon lòt wout avèk 2021. Jovenel non misyon pwofetik, e pou misye konbat tout sa l ka konbat, aprè sa, n ap jwenn antant lan kanmenm. Ou mèt si, antant lan ap jwenn. Mwen menm, se pou antant lan m ye. Dayè, m konnen se pou antant lan. Sa pi, leson sa pi fò ke Jovenel. Se te pwofetik, Jovenel pa ka konprann li, men vè sa n ap tounen. Aux auditeurs, Chita Koze, e a tout entènot k ap tande, patikilyèman aux Haïtiens de la diaspora, m ap di yo pran kouraj. Vizyon Peyi entegre deja les musulmans, les catholiques, on franj ladann, pwotestan, eksetera, eksetera. N ap chèche yon antant ki pi apwofondi. Se yon dokiman ke l ap ye, ki pou di dorenavan n ap rapatriye peyi a dan des espas, nan yon espas espirityèl, priyoritèman, lè yon nèg vle fè politik, w a antre nan espas sa a, pou ke nou pran pouvwa ansanm. Donk, katolik, mizilman, pwotestan, vodouyizan, n ap fè wout la e pwochèn eleksyon an, kon m anonse l deja, se konsa ke n ap pran pouvwa ansanm pou nou chanje peyi a avèk dyaspora patikilyèman. 34 34 93 07 se nimewo pou n fè kontak. Jean Jacquelin Exantus, @yahoo.fr, JACKLINEXAN. Donk, n ap tann nou pou ke nou ka kontinye pale. Mèsi ak tout moun. Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen prezidan. Kot nèg Ginen m yo? Ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen prezidan peyi a. Se mwen prezidan peyi a. Mwen reprann pòt vwa mwen pou m vin ba w yon mesaj pèp defavorize a ou vle kenbe an otaj la. M konnen w pral boude w ap oblije tande l nenpòt sa ki rive mesaj la va pase. Èske chèf se pandan w ap jwi pou yon pèp ap soufri? Lè fènwa malsite blayi nan sosyete? Èske chèf se lè ou senbolize koripsyon? Èske chèf se lè ou lage nan fè pèsekisyon? Si se konsa, ou pa chèf. Pou pèp ayisyen, ou pa chèf. Ou pa chèf. Pou moun Lasalin, se trèt. Yeah, yeah. Ou pa chèf. Oh, pou Site Solèy, ou pa chèf. Oh, oh, oh. Ou pa chèf. Pou moun nan Nòdwès. Yeah. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, ak ki veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, se mwen prezidan.